Non, m pa kite pase Alan nan. Ti bagay boxing time. Yeah. Yeah! Kounye a, e pa Tyson ankò. Kòman yo rele lòt la ankò? Mayweather? Yeah. Alan, I need you film me. Pito m pa ou. Bon, Zen montre nou ankò yon lòt fwa avèk Alex Tabella, tout ekip la, ke Zen se yon gwoup ki ka mete w nan zen. E djaz la gen 25 an, T-Vice gen 20 an. M ta swate yo rive nan menm laj avèk Tropicana ki gen 50 konbyen tan, e 7 an ki gen 68 an, pa vre? E Alan m ta swete w rive nan 100 tan. Alex ou pap ka rive paske w twò cho. Medam yo rele, yo konn bagay la. Bouldozè, guy. E fò m di nou, gen kado ka pral bay la. Gen moun la ka pral jwenn biyè pou y ale Ayiti. Wi, nou kontan medam. Ale Ayiti, men l ap desann lakay mwen. The problem is I never sleep. E lè m dòmi, m dòmi an slip. Se konsa n ap bay biyè davyon yo? Epi tou, bagay la fò m gen kondisyon. Lè biyè davyon sa yo ap pral bay la, se a chak fwa nou gen biyè davyon e pou nou de l ye. Nan chèz la, mwatye bounda pou yo, mwatye bounda pou mwen. Pe gen atis w ap rele gon jan pou kanpe, fò w kanpe an Lil Wayne. Ladies and gentlemen. Anglè a pa bon? Pa gen. Ladies and Lil Wayne. Are you ready for King Frantz? Bicha, Bicha, m pa t di bagay. Ou wè jan m kenbe w la, m pa ka di lòt bagay. M pa konn sa w vle di ou menm. Non, w ap pale de bagay. E, anvan w ale, King Frantz, ou konnen ou timoun. E, se nou k ka ede m. Lè Obama di bagay yo legal la, se pou gason oubyen se pou fanm? Pou tout moun? Antouka, mwen m pa ladan l, I'm out. Sa s on lòt bagay. Sa s on, repete non, sa s on lòt Lòt bagay! Lòt bagay. An fransè, sa s on lòt choz. Wi. C'est des choses. E pa konsa yo di an fransè?